byen, s on mal, yon maladi k pa byen geri. Maladi pa geri. Pa byen, lè w pa la. Nan ou mwen jwenn souri. Sonje. Bonjour. Bon, oh, madam Ruth, sa w ap fè la a? Kòman sa m ap fè la? Se isi an m ap travay. Oh, dakò. Ok. E ou menm tou, kisa w ap fè la? Ah, m t ap evanjelize nan kwen an la, epi espas sa a se espas ki pou zanmi m. M te pase rafrechi m, konnen. M tou ap fè yon ti travay la. E kisa w ap pran? Yon vè dlo. Yon vè dlo t ap sifi mwen. Ou ka kòmande nenpòt bagay, wi, m ap fè. Non, se pa kòb m pa genyen, se jis se dlo a m anvi bwè, se tou. Konprann? Ou sûr? Wi, kòm ou eksplike sa w di a. Monsieur, je suis à votre service. Jis di m sa w vle epi m ap jis antre l epi m peye pou ou. Se senp ke sa. Madam Ruth, ou bezwen lapriyè. Ban m al pran vè dlo an pou ou, aprè n a fini konvèsasyon. Men dlo a wi bogòs. Ok, mèsi. Mèsi. M espere dlo a pase swaf ou pou nou ka diskite sa nou gen pou nou diskite a. M santi se gòj ou te sèch talè. Ok. M ka fè yon ti chita. Mèsi. M ka fè yon ti chita pou nou ka jis diskite. Men se pa travay w ap travay? Wi, men w konnen depi w la, tout lòlòj mwen vire, m oblije ba w atansyon. Kòman nou jere kè enterese sa menm m pa konnen wi. Biznis la, w ap travay epi pou vin chita pou. Bon, kliyan se wa, kliyan se wa, sa vle di m santi w bezwen prezans mwen nan moman m oblije vini pou m chita pou m pale ansanm avèk ou. M vrèman pa bezwen yon konpanyon de travay la. Paske m vrèman bezwen fokis sou sa m ap fè a. Ah bon? Bon, ou gen dwa pa deside, mwen m deside. Paske m konn sa k ap bon pou ou. M genlè mele avèk fi sa, mesye. Pastè Mario. Madam Ruth, silvouplè. Oh, ou ka kite m konsantre m sou sa m ap fè a, silvouplè. Byen jantiman m mande w sa. Bon, ok. Byen jantiman. N ap jis pale, epi apre sa, w ap fini fè sa w ap fè a. Ok, men n pale de kisa, silvouplè? Bon, dènyè fwa nou t ap diskite sou yon bagay, bon, nou pa t fini, ou te repouse m nan biwo, bon, m bezwen konnen. M panse n te di tout sa n te gen pou n di deja, wi. Nou pa gen anyen pou n di ankò, non. Ah bon? Bien sûr. E si m bezwen plis? Tankou? Plis ou gran timoun ou konprann e si m bezwen plis? Madam, mwen te bezwen anpil lapriyè, wi. Ou mèt kwè m. Bezwen anpil lapriyè, wi. Anben, pastè Mario, ban m met ajenou pou priye pou mwen. Men la se pa moman, sè Ruth. Nou ka jere sa nan legliz la. M ap tann ou nan legliz la epi n a jere sa, ok? Ben non, m p ap ka al anndan legliz la paske w konnen demon an ap timid. Se la pou nou chase demon an. E lè n a de demon an ap tonbe. W pa panse sa? Demon an ka timid, l ap wè anpil moun, li p ap vle ale. Men lè n a de, demon an prale. Madam Ruth, ou ka kite m travay pou kounya? Se pa moman an, ok? Pastè. Yo, sa ki si difisil pou konprann nan la? Ou brize kè m, jwe avè m, fin avè m, baby.